M te konn ap met kòb nan fant bouda l lè m konn al nan club danseuse nue. Fanm sa w gen la, se yon ansyèn danseuse nue. Li gen plizyè pitit pou plizyè papa. Madanm sa w gen la, li gen plizyè pitit pou plizyè papa. Se fanm sa w kounye a w vin chita la pou w ap manje kòb leta, kòb timoun yo, epi w abandone manman w, w abandone pitit ou Miami epi w ap pale, ou pa ka pale sou moun, ou pa ka pale de la planta. Si pat gen Etazini se nan gang ou te, e nan gang ou tap ye dayè, dayè ou konn ap pran kòb nan men Izo, al Sendomeng al pran kòb nan men Izo. Ou sipoze se yon nèg m ta sipoze report nan Gendarmerie Royale du Canada kòm nèg, lè a m twò ta non, fòm m ka fè sa vre, fòm report ou kòm nèg kap pran kòb nan men gang Ayiti. Fò yo report ou. Jimmy Danger met grenn nan boudaw, met grenn, met granmoun sou ou sansal, ti visye, ti vòlò. E ansyen vòlò w ye. Sispann fè jalouzi pou mwen Jimmy, si m tap fè masisi ba ou m tap pran. Met sa nan tèt ou. Ye ou pe fè jalouzi pou mwen. Si masisi ou masisi otomatik wi Jimmy. M di w sa deja si masisi ou masisi klè. Depi m masisi konnen w fanm mwen. Ou se fanm mwen kanmenm. Men malerezman, m pa, malerezman. M se sèl kochon pa manje kaka. Jimmy Danger m se sèl kochon pa manje kaka donk m pap ka manje w. Alright! So Jimmy Danger, met granmoun sou ou. Al retire manman w nan kaka anba Ayiti salòp. Ok pitit ou gen ou abandone Miami an pou ti kòb byennèt sosyal ou pran Québec la avèk fanm gen nan men w lan salòp ou pa menm wont salòp tann dat ou isit tann dat ou isit ou kite Florida ou al abite Québec ou te tou di cheri on va acheter une maison ou pa menm wont se nan ti chanm katipyès kay fanmi fanmi fanm nan w abite salòp ou wè mwen menm m kite Montréal m antre isit an Florid chez moi. Ok, ou tande sa m di w? Ou wè diferans lan? M antre, m kite Québec, m vin abite an Florid, m antre lakay mwen. E pa kay fanmi fanm. E pa fanm kòmsi ki sou welfare. Ok? M desann Ayiti, m al viv Ayiti. M lwe yon kay epi m achte tout mèb nèf, meble kay la. Men kounye a kay la, tout mèb, se rat a pousyè k ap dòmi ladan l. Salòp. Salòp. Ou ta sipoze met manman w chita. Ou wè manman m? Manman m se dòmi, wonfle, pete, manje, mache. Je prends soin de ma mère. Ou ka pale konsa? Salòp! Mezanmi, pou moun ki te mande m pa reponn Jimmy Danger yo, m pa pran presyon nan men nèg. Pa gen kaka konsa. Pa gen kaka konsa. Jimmy Danger, an nou fè l. N ap fè l san kanpe. Nan gyèt ou. Bro yo te konn ap vire. Toutan m ap ba w bwè kleren. Ba w achte kleren mwen, ba w bwè kleren, m plen bouda w ak kleren, ou grangou, kleren nan bouda w. M tou koupe w. M te wè m masisi, ou masisi tou Jimmy, enben m koupe w wi. Enben Jimmy, enben, jalouzi w ap fè pou mwen Jimmy. Jimmy se masisi, se jalouzi, se jalouzi w ap fè pou mwen, di w ap fè jalouzi pou mwen. Paske m te konn plen bouda w ak kleren, kleren nan bouda w, grangou nan bouda w, enben m tou koupe w. Èske w konprann? Se, pale klè. Di pèp la si se jalouzi w ap fè pou mwen. Jimmy Danger, menm si m ta masisi, w ap dakò ke m pa t ap janm pran w pou m fè masisi avè w. Dayè, ou se yon analfabèt sonò, ou se yon nèg sòt. Bon, Jimmy Danger, ann fè yon challenge. Men challenge lan bouda w. Ann poste foto lekòl, lè n te lekòl. Moutre m yon foto w te lekòl. Moutre m yon foto ou t ap fè mwayen 2. Moutre m yon foto ou t ap fè twazyèm. Moutre m yon foto ou t ap fè reto. Moutre m yon foto ou t ap fè filo. Ann fè challenge sa a. Jimmy Danger ou wè si m t ap fè masisi m pa t ap janm pran yon nèg so tankou w. M pa t ap janm pran yon nèg sal tankou w. Jimmy Danger, ou se yon vwayou. Bò lakay ou e vòlò w te konn ap vòlò kase machin moun Peguy-Ville. Ansyen vòlò kase machin moun Peguy-Ville ou ye Jimmy. Jimmy Danger, aprè bat tanbou e pale kaka, di m kisa w konn fè, di m kisa w ka fè, di m kisa w ka fè mieux nan lavi w. Imaginons que Facebook disparèt ce soir ou demain matin. Di m kisa w pral fè. Tu vas faire quoi? Ou p ap egziste ankò. Paske ou rete vivan via les réseaux sociaux. Tout djaz ou pase yo, yo voye w ale pou vòlò. Tout moun konnen w se yon vòlè. Apa ou te nan Disip. Ou te nan Disip, poukisa w pa nan Disip? Ou se nèg Gazzman konn ap ba w lave kalson l. Gazzman konn ba w lave machin li. Jimmy Danger, mwen avè w nou pa nan, bon, Wouyy, ayayay. Jimmy Danger. Jimmy Danger. Ann fè yon challenge. Ann fè yon challenge manman. Ou wè ta men kot manman w? W ap pale de manman w e manman w ki pa vle antre isit pou l pa vin pase mizè. Kòm an isit e mizè? Bon, apa manman m isit e mizè l ap pase? Nan kisa manman pase mizè a? Hein? Kòman pase mizè a? Ou son salòp Jimmy Danger. Ou son salòp kòm jèn gason ki sanwont. Pitit mwen, m ta pito pitit manmi, m ta pito midi fè madivin pase m ta wè midi son nèg tankou l ta mennen ban mwen nan fanmi m. Tonnè boule m t ap tire nou klè pou m ta wè midi mennen Jimmy Danger. Bon ki lang nou pral pale, ki lang ou pral pale la? Ou son bèbè, ou son idyo, ou son analfabèt sonò. Pwen. Jimmy Danger. W ap fè jalouzi. Jimmy Danger m gen mesaj kote w ekri Midji wi. Mimi ou ekri Mimi ou w ap tcheke Mimi wi. Gade kaka mesye. Jimmy Danger ou son salòp kòm jèn gason w al rete Canada ban m di w byen fanm w avè l kounye a. Lorsque moi j'habitais à Montréal, quand je vivais au Canada, cette femme là avec w ap viv kounye a la. M se nèg ki te al nan klèb anpil. M te konn al nan klèb anpil. Manmzèl te konn danse nan klèb nu. M te konn ap met kòb nan fann bouda l. Fanm wè w gen la. E fò manmzèl veye l avè w pou pa koupe pitit li yo. Paske ou son detrake. Yeah, ou fucked up. Ok? Bon, si fanm sa fout ou deyò, kote w pral viv? A pa plizyè fwa yo fout ou deyò, se kay zanmi w al abite New Jersey, moun ki moun adrès kote w konn ye New Jersey a. Tann dat ou abite Etazini, tann dat ou isi, kisa w posede kòm chen sal, kòm vakabon pa gen oken karaktè. Dat ou abite Etazini, kisa w genyen, kisa w posede pou di monchè bon m gen 10 an, m gen 15 an isit, voilà ce que j'ai réalisé. Qu'est-ce que t'as réalisé pendant tout ce temps là? Hein? Apa de pale kaka. Apa de kaka kisa w posede? Di m, pendant tout ce temps que tu as ici à l'étranger. Ou kite Etazini, ou kite Miami. Paske lavi an m konnen, lavi an la pa bon pou ou, pa gen pwoblèm. Pou visye, w al abite Kebèk, kay yon fanm, kay paran yon fanm. Ou son salòp, monchè. Ou son salòp. Ou kite Florida, w al abite kay yon fanm ki sou byennèt sosyal, avèk plizyè zanfan. Ou pa menm al travay. Ou ta sipoze al travay. Ou ta sipoze chache yon bagay pou fè pou ede fanmi w. Manman w! Manman w ki pote w pandan 9 mwa. Bon, manman w ka pa li gen dwa pa t pote w. Manman w gen dwa pa t pote w. Manman w gen dwa se kale li te kale w. Ou tankou nèg ki, ou tankou chen fè kochon bay tete. Ou sanwont brother. Ou pa nan tranp mwen. Nou pa menm moun. Nou p ap janm menm moun. Ou pa menm fè yon bon mwayen de. Ou se yon nèg so. Ann fè yon challenge lekòl. Lè w t ap pale de Ayiti, ou konprann, gade tout nèg Peguy-Ville, nèg ki, anpil nèg jèn gason Bristou, anpil ladan yo al lekòl. Gade anpil jèn fanm, jèn gason nan Bristou, Jalouzi, nan Bète, Girardeau, Meyòt, Peguy-Ville, anpil nèg sa yo al aprann metye, yo gen metye. Ou wè yo pa abite Ayiti ankò, y abite isit, yo gen fanmi. Y ap jere fanmi, mwen menm kisa w ap jere, di m. Di m! Ann fè yon challenge, ann fè yon challenge. Ann fè yon challenge, bon m mete w an defi, ann fè yon challenge. Ann fè yon challenge Jimmy Danger. Kounye a pa gen djaz k ap pran w ankò. Pa gen djaz k ap pran w ankò. Bon kounye a lè w vin pran bay hihihihi chanm 16. Ou gen chanm 16 epi ou kite manman w ap manje kaka Ayiti. Salòp. Ou wè, ou ka di n'importe quoi de La Planta. La Planta se yon nèg ki trè familye, se yon nèg ki trè renmen fanmi l. Je prends soin de ma famille. M pa kite La Planta, paske La Planta se yon sipèsta, se yon vedèt. Oh, se dèyè mikwo sèlman pou m rete. Ou wè, apa de mikwo, plen lòt bagay m ka fè pou prendre soin de ma famille, de ma mère. M pa konn si w konprann. Ou ka pale konsa, ou pa ka pale konsa. Ou se yon salòp. Pou tann dat ou isit, ou pa ka, menm manman w pa antre. Men kounye a men yon pwogram la, menm manman w pa ka aplike pou li rezidans ki nan mouda w la, salòp. Ou ta sipoze pa pale nan figi moun menm. Ou just yon chyen, chyen fè w kochon ba w tete. Damn! Jimmy Danger, moun ou ye a, si pat gen Etazini, se machin mwen pou t ap lave, kontinye lave. Si pa t gen Etazini, bon si pa t gen Etazini. Bon malgre gen Etazini, se kwa, se kwa, se kwa le changement? Kisa k chanje nan lavi w? Ou still rete menm moun nan. Tu n'as pas évolué. Tu n'as pas évolué d'un cran. Ou pa evolye ditou menm. Ki bò, nan ki kote yo ka envite w? Yo ka envite w sèlman nan pwogram kokorat. Men ki pwogram serye yo pral envite w, mete w chita a tab, ou ka konn manje a tab Jimmy? Sa k te moutre w sa? Ki lang ou pale menm? Ki lang vivant ou pale? Apa de lang kaka, di m ki lang vivant ou pale Jimmy Danger? Gen anpil nèg wè Shabba oubyen lòt nèg p ap reponn pou mwen menm, si w vle m ap fè l avè w nèt! Ou pou bay vag. E ou konnen mwen menm, lè m ap batay, m batay lèd, m batay sal, m batay tout jan, e m pa janm bay vag, m pa janm fin anyen. Ou konn sa. E m gen dwa rive Monreyèl, kote m ye ou pa ka vini. Ou konn sa. M ka yon kote Monreyèl ou pa ka vini. Si w kwè m manti, mande nèg yo. Mande nèg Sen Michèl oubyen Pi 9 oubyen Rivyè dè Preri. Mande yo. Ok? Ou pa ka vini. Jimmy Danger. W ap ouvè kò w bagay.